Ebyen Kazal m konnen, m wè e nou n ap viv ladan, se pa kounye la ke Kazal se yon kote ki ta pou mye ke jan ke li ye a, men malerezman, sa k konn pase. Se lè w ta vle fè yon efò, ou jwenn yon bagay ki pou. Ki bare w. Ki bare w. Men antanke yon ansyèn moun e nan zòn nan, e èske nan tan ke w t ap viv Kazal la avèk jounen jodi a, èske ki sa k manke w menm? Ki sa k manke? Manke w. Manke m? Wout la se toutan nou nan fè wout menm, se menm vèb la nou toujou ap konjige, wout la, wout la. Se wout la ki pwoblèm nou? Daprè mwen. Li yon ti moun, li yon ti, li ladan pwoblèm nan, se pa li menm ki pwoblèm nan, ou konprann sa m di ou. Men Kazal, nou konnen Kazal pa janm gen kouran, Kazal pa janm gen bon wout, ke nou chwazi ke nou rete Kazal, bon se lakay nou, epi nou wè ke m kapab di tout kote nou pase, se pakèt dlo e tou, e rivyè a li menm ki fèk kare ap manje, e wout lan pa gen pon, èske sa yo menm yo pa ba w, m te ka di w endinye? Endinyasyon pa rapò jan sa te konn ye dan le tan e Kazal gen te gen e premye dam, Kazal gen moun ki te senatè, Kazal gen moun ki te depite, tou kòm ebyen Steven Benoît. Èske sa e sa k te konn fèt dan le tan jounen jodi a ke w wè Kazal vin nan eta sa, èske sa li menm li pa endinye w kanmenm? Li endinye m kanmenm, men sa m pa, men mwen sèl pa ka fè. Fòk se nou ki pou mete tèt nou ansanm, ki pou wè sa ke l manke, pou n kòmanse, pou nou wè kote l a rive, kote n ap ale, kote, piske pa gen moun k ap vin fè pou nou, se nou k pou fè l. Men pou kòmanse tou a fè, te gen limyè ki kòmanse Kazal. Jiska prezan gen prèv poto yo la, ou konprann sa m di w? Men nou wè poto yo, nou pa ankenn fil ladan yo, e nou te konn wè poto te konn soti tout depi Teleko. Li te, jisteman, se sa pou nou wè, se kesyon de gaz, ou tande pa gen gaz, e yo te gentan evalye ki kantite gaz k ap brile, ki valè gaz yo bay pa jou, epi bagay la annik vin tonbe. Pou kouran te genyen kouran Kazal. Èske Kazal te gen motè pa l menm? Wi. Motè yo te bay yo toujou la m kwè. Ah motè a toujou la? Wi. Men depi kilè? Kay dèko li bagay tout, tout afè l te pou kont li, gaz yo bagay chak lè yo te ba yo gaz, lè gaz la vin fini bagay moun yo pa bay, ou konnen kòman bagay yo. Èske motè a se pa yon pwoblèm li genyen, men depi kilè Kazal pa gen kouran menm? Ah, si m di w m sonje sa e manti, tèt la, tèt la, tèt la, tèt la pa bon, m pa ka sonje bagay konsa. Men èske Kazal gen bon dlo potab e pou moun sèvi nòmalman? Bon, wi. Toutan nou gen dlo, nou gen bon dlo. Non pa w se kòman w rele? Mwen menm? E ou te konn di Madan Jeremi. Madan Jeremi. M pa ka pè di Madan Jeremi. Èske m ka pè di li? Ou pa ka di sa. Bon, se Madan Jeremi. Se Madan Jeremi. Ok, sa yon plezi pou nou, pou nou te fè yon ti pale avèk ou, manmi. Mwen byen kontan sa tout yon plezi tou pou se moun Kazal tou, kòman sa m di w? Pa de pwoblèm. Ki te konnen omwens, kounye a l konn plis. Ok. Piske kounye a ou ka konnen poto yo vrèman ke se 25 omwen madan prezidan te vin la. Se yo ki te fè moniman an. Ok. Moniman sa depi kilè ke li fèt men èske se apre masak e depi an 1900. Aprè masak la, prèt a konbyen a 40 ou konbyen tan? De 39, w ap wè lè sa fèt. Ok. Evenman pase 39, lè sa di. Nou wè 27, 20, 20, wi an 69, 27 mas 69. Wi, sa se yon 27 depi pou fè m kwè konbyen ane. W ap wè la. Wi, m wè yon pakèt moun ke yo touye. Wi, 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 wi. Men èske ou kapab ba nou yon ti detay de masak sa menm? Se ki bò ke ou te ye ou menm? Mwen menm? Ou te ankò anfan? Ou te ankò anfan? Anfan? Bon, m te gentan gen gwo piti. Ah bon, ou te gentan gen, ah ben ou ka ba nou laj ou la? Mwen menm? Nou pa pran anyen pou mwen. Se jis pou fè, eh? Ah, ou pa janm konnen, on ne sait jamais. Se vre, men antouka m pap gentan rejwi l. Bon, pa gen anyen k di w, pa gen anyen k di w paske gen anpil moun k ap gade w la, ou gen moun Lafrans, moun Etazini, moun Chili, moun Brezil, tout kalte moun ap gade w la, men tout moun, alò fè konesans avèk vizaj sa ki se madam Jeremi. Gen pakèt moun ki pa konn reyalite Kazal, men ou menm si w ta fwa ou ta bay, e antanke yon ansyèn moun nan zòn nan, ou kapab bay yon ti detay de Kazal. Mwen menm m pa konn anyen de Kazal, m t ap renmen konnen, e gen moun ki anba live la ki t ap renmen konnen. Ebyen non, kounye a m pa ka fè bagay konsa, pa gen tèt. Pa gen tèt. Men èske nou kapab kase randevou yon bon lè nou ta deplase nou vin lakay w la, kòm nou deja konn kay la? Ebyen, moun ki kote nou e pa moun Kazal? Moun Kazal. Ebyen, moun Kazal, moun Kazal, lè nou rankontre, nou rankontre. Nou rankontre, ebyen m ap vin lakay ou wi. Pa gen kay non. Ou byen pa gen pwoblèm. Madam Chemi, se te yon plezi pou nou te fè yon ti pale. Mwen byen kontan tou. Se tout yon plezi pou mwen tou. Dakò, madam. Se lè ke bagay konsa fèt, sa k pa konnen depi o kòmansman, mwen m pa t konnen. Sa, lè sa vin fè m nan. Piske mwen menm, se Bondye ki kenbe m, kòm ou toujou wè m ap pale sa. M pa, lòm pa ka wè m, mwen pa ka wè lòm. Piske jan ke bagay la, lè ke pou m te sòti la, lè yo te vin fè poze premye bagay la sou Jeremi, vin chèche Jeremi la pou yo te ba li. M te kouche nan kay la. Ok. M te kouche nan kay la, men Kris te mete, annik mete m deyò, se mwen, se deyò m dòmi, m pa t konn kijan m te fè deyò. Ok, se, alò, se pandan ke ou nan kay la, ou pa wè lè ke ou sòti, ou jis wè. Lè klè ke m sòti, se lè yo gentan, je yo gentan ap fè atanta sou li, ou konprann? Men se a kilè atak la pase menm? Se a kilè menm? Èske se nan lajounen oubyen? Non, nan blòk minwi, minwi, minwi edmi. Minwi, minwi edmi. Se nan nwit, nan minwi. Ok. Sa vle di ke ou men, nou pa t gentan sove ankenn moun anndan menm, tou senpleman? Non, mwen, se te mwen menm, Jeremi avèk pitit li a, premye fi l la. Ok. Se kòman fi sa rele? Premye pitit li. Kòman l rele? Ou kwè m ap bay li? Non, ou ka bay li, sa pa yon pwoblèm. Wizli. Wizli Jeremi? Wi, Wizli Eliazer. Wizli Eliazer, ok. Ou di sa pase nan 20, 26 pou rive 27 mas an 1969, e se nan nwit ke yo atake nou, lè nou gade nou wè kout manchèt ap tonbe sou nou, y ap rale tout moun, tout sa. Non, mwen pa t wè, mwen pa t wè l konsa. Pou mwen, jan mwen wè li, se konsa. Jan l te pase, se konsa ke pou m di l, ou konprann? Ok, ok. E pandan nou kouche nan kay la, epi tande frape, y ap rele l bagay, li pa p sòti. Ok. Pa p sòti, pa p sòti. Yo vin feye l nan pòt la. Ok. Menm li feye l yon lòt kote, li sòti. Mwen m te ret nan kay la, men apre m vini pran bwizi, m sòti m al kay manman m. Ok. Epi apre sa, tout bagay yo kontinye jan yo dwe kontinye, jiskaske yo arete m, yo voye m ale. Men m te, yo te gentan konnen m. Yo, men ou pa konn kiyès ki te arete w yo? Mwen menm? Ki te a, non! Non, moun ki arete w yo, ki voye w ale a, men se ki bò ki voye w ale, se kiyès ki te arete w la? Non, se lame Dayiti ki te rantre isi. Vwala. Lame Dayiti, lè komisyon, biwo, biwo, ki moun sa yo te rele ankò? Makout la. Sou Makout, ok. Sou Makout. Se yo menm ki te vin chèche yon ankò. M te fè yon nwit nan raje. Ou fè yon nwit nan raje. Wi. Ou dòmi nan raje, men. Avèk timoun nan nan men m. Se konbyen timoun ou te gen nan lè sa? Yon sèl timoun. Yon sèl vant mwen te gwo ansanm. Ah, pandan ke ou ansent, aksyon sa pase devan w. Wi. Ke ou dòmi nan raje tou sa. Wi. Yo vini, yo pran mari w, ke y al avèk mari w. Non, mari m se jiska aprè m te gentan nan prizon yo pran ni. Ok. Men jiska ou tou pa janm wè mari w, se dènye fwa ke ou t ap wè mari w. Wi, dènye fwa m te wè. Se dènye fwa ke ou t ap viv mari w, men depi lè sa ke ou tou pa janm ale nan vi gason ankò menm? Sa ap regle pou mwen. Sa rete pou ou. Sa ap regle pou mwen. Men kanmenm, ou di ke ou fè yon nwit nan raje, men se ki, kòman ke ou te jwenn swen, kòman ou te manje menm? Ebyen, m pa rete, m pa rete nan raje a non, aprè se sware a m fin fè a, yo pran m, yo arete m, yo voye m desann. Men yo voye w desann se nan kazèn Kabarè? Kabarè. Ok. M dòmi anndan kazèn Kabarè, epi aprè sa yo voye m ale kote yo dwe voye m ale. Ok, men konbyen tan ou fè kote ou te ye a menm? Mwen fè 2, 3 mwa m kwè. 3 mwa? Men, e se. Se te mwen menm, Loria, Juliette. Ah ok, nou 3 fi an? Nou 3 fi an. Ok, men gason, lòt gason yo, yo touye tout gason yo? M pa konnen. Ok. Se sa yo di m. Ok, ah bon, la yo nèg yo vini la yo fon masak, e men ou pa konn konbyen moun ki te mouri nan zòn nan menm? Non, se la yo te antere plizyè la. Ah wi, yo te antere plizyè la, kote nou kanpe la a? Te gen 2 moun yo te antere ansanm, madanm a misye te Loria, se te Benoît. E ou kapab vini nan moniman, nou tou nan moniman la kapab ba nou kèk non moun ke ou konnen. Ou grangou maten an la manmi. Vwala, zanmi entènot, se madam Jérémie k ap rakonte nou kèk istwa e ki te pase an 69 an, e 27 mas 69. Bon, la nou deja nan moniman, ou kapab vini manmi. E nou wè an pakèt non, pakèt non la. E, wi, e deja nou wè, nou wè e Roger. E ki la nou gen Louis Juste, e nou gen Pierisca Pierre, nou gen Mervius Pierre Louis, Michel Pierre Louis, sa se tout yon fanmi, se sa? Wi, wi. Se sa, tout sa se yon e fanmi. Ok. Bon, nòmalman, e mari w, ou di se depi jou sa ke w tou pa janm rankontre avèk mari w ankò, ou tou bagay. Ok. Bon, se ki mesaj menm ke ou t ap renmen e lanse bay otorite konsène yo, moun k ap gade w, e ou menm ou deja ki t ap viktim dram sa, yon masak ki te pase e 27 mas 1969, sa anpil tan. E se kòman sa, kisa sa vle di pou ou menm jodi a e ki grandi avèk yon timoun san papa nan men w? Ebyen, sa m gen pou m di, m di Bondye mèsi sèlman aske li te pran, se Bondye ki ka kite m kanpe la a. Lèzòm pa ka fè anyen pou mwen. Kèlkeswa jan peyi a te vini, lèzòm pa ka fè anyen pou mwen. Dakò. Madam, nou te kontan fè yon ti pale avèk ou sou Lakou Ayiti Media, medya pa w la, ki toujou bò kote tout moun nèt an jeneral. Nou pa konn koulè, ni wouj, ni nwa, ni pov, ni gran nèg. Bon, se yon plezi pou nou te fè yon ti pale. Raple nou non w, tout non w nèt e madam, èske ou pa gen yon telefòn ke ou te kapab kite yon nimewo telefòn, yon moun ki enterese, yon moun ki t ap renmen fè yon jès avèk ou? Se kòman ou rele menm? Elicia. Elicia Jeremy. Non, se siyati Jeremy. Se apre m vin pran li. Ok, ok. Alò se vrèman siyati pa m pèsonèl. Ok, se Elicia. Elicia Benoît. Elicia Benoît, vwala. E se Elicia Benoît. Yon moun ki Kazal tankou e Douglas tankou Fleriska ki anba live lan la. Pakèt moun Kazal. E konn dam sa trè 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 byen. E deja, e madam, se yon pil plezi pou nou. Deja ke èske ou pa gen yon nimewo telefòn ou te kapab lèse? Non. Ou pa gen telefòn. Dakò, mèsi madam. Yon lòt fwa, a la pwochèn.